Bonjour et bonsoir zanmi m yo, kòman nou ye, kijan nou ye, mwen espere ke nou byen, mwen espere ke nou anfòm. Mwen avèw jodi a se pou n kapab pale de relasyon antre 2 moun ki renmen. Donk nou pote pou ou yon bèl sijè jodi a ke nou tire nan Pwovèb chapitre 17 vèsè 17 ki di, L'ami aime en tout temps, Et dans le malheur, il se montre un beau-frère. L'ami aime en tout temps et dans le malheur, il se montre un frère ou ankò un beau-frère. Donk, sijè ke nou pote pou ou jodi a, nou tire li anndan tèks sa. E li di konsa, si ou gen mennaj ou oubyen madanm ou, ou sèlman konsidere l kòm mennaj ou oubyen madanm ou, san ou pa fè de li pi bon zanmi w, l ap pi bon zanmi yon lòt moun paske chak moun gen yon bon zanmi pou yo rakonte ti pawòl sekrè yo. N ap reprann, si w gen madanm ou oubyen mennaj ou, ou sèlman konsidere l kòm mennaj ou oubyen kòm madanm ou oubyen kòm mari w, ou pa fè de li pi bon zanmi w, l ap pi bon zanmi yon lòt moun paske chak moun gen yon bon zanmi pou yo rakonte ti pawòl sekrè yo. Reyisi yon relasyon pa yon bagay ki fasil. Li pa yon bagay ki fasil premyèman paske Satan pa renmen sa ki bon. Nou konnen ke Labib di Satan li se père du mal. Donk li pa renmen anyen ki bon. Depi se kote de moun mete tèt yo ansanm pou yo fè yon bagay ki bon, Satan li menm li la pou l kapab detounen yo. Reyisi yon relasyon pa fasil ankò paske moun ou gen nan men w nan, se pa sèlman ou menm ki ta swete genyen l nan men w. E sitou si moun nan bon, m pa bezwen di w konbyen lòt moun ki dèyè moun ki nan men w nan. Se poutèt sa ou kapab jwenn jodi a yon jèn fi gen dwa gen 2, 3, 4 mennaj. Kèkfwa, m kapab di se pa an totalite volonte pa l non, men se paske moun ou gen nan men w nan gen anpil lòt moun ki dèyè l. Se poutèt sa ou bezwen fè de moun ou gen nan men w nan pi bon zanmi w. Si w pa fè l pi bon zanmi w, l ap pi bon zanmi yon lòt moun. Nan yon relasyon, gen plizyè bagay ki enpòtan pou relasyon an kapab toujou rete an jwa, pou relasyon an kapab toujou genyen kè kontan. Avan ou vin, m kapab di w, marye avèk yon moun, gen anpil etap ke ou pase. Donk, petèt moun nan te zanmi w avan, ou te konn pale ansanm avè l kòm etan zanmi. Donk, etan zanmi, donk li vin mennaj ou, etan mennaj ou, li vin fiyanse w, etan fiyanse w, li vin madanm ou ou ankò mari w. Ebyen, jodi a nou kapab di nou bezwen pote anpil atansyon anndan relasyon ke nou genyen yo. Donk, jan n te di a, lè w fin pase tout etap sa yo, kounye a w fin jwenn moun nan, moun nan ansanm avè w, ou bezwen konsidere l. E yon bagay ki enpòtan ke nou menm nou bezwen toujou jere, se konnen ke moun nou gen nan men nou an, kèlkeswa jan sa ye, genyen yon lòt moun ki ta renmen genyen l. Donk, gen yon mo m renmen di ki pa egziste nan lanmou, se lè moun nan ap di w, Personne ne peut t'aimer plus que moi. Personne ne peut t'aimer plus que moi. Donk, ou pa ka di moun nan, pèsòn lòt moun pa ka renmen l plis ke ou. Fòk ou travay. Sa kapab rive wi, men sa mande fòk ou travay pou sa li menm li kapab fèt. Anpil relasyon nan tan de moun yo fè zanmi, se te trè byen. Anpil relasyon. Nan tan ke yo fè zanmi, se te trè byen. Donk, bagay yo te mache trè byen. Nan tan fiyansaj tou, kèk fwa, antre de moun yo nan relasyon an, se te trè byen. Men, aprè moun yo fin marye, ou ankò yo fin fòme yon koup, byen petèt ou ka pa marye, men ou nan kay avèk moun nan, bagay yo konn vin chanje menm aprè 1 an. Sa k pase? Sè ke avan, lè nou te renmen, ou te fè de moun nan pi bon zanmi w, tout ti pawòl sekrè l ou te konn konnen l, men lè nou fin marye, ou ankò lè nou fin nan kay, kèk fwa, ou fè de yon lòt moun pi bon zanmi w. Sa konn pote anpil chanjman anndan fwaye yo. Gen moun ki konn di, donk se te papi manmi, men otomatikman nou fin ansanm, se yon lòt bagay. Donk, zanmi m yo, si ou gen mennaj ou, oubyen madanm ou, ou sèlman konsidere l kòm mennaj ou, oubyen madanm ou, san ou pa fè de li pi bon zanmi w, l ap pi bon zanmi yon lòt moun, paske chak moun gen yon bon zanmi pou yo rakonte ti pawòl sekrè yo. Salomon di, Yon bon zanmi, yon bon zanmi konn vo plis ke yon frè. Ou pa dwe nan yon relasyon pou se yon lòt moun ki pi bon zanmi w. Ou pa dwe nan yon relasyon pou se yon lòt moun ki konfidans ou. Si se yon lòt moun ki pi bon zanmi w, relasyon sa gen anpil chans pou li kraze. Se menm jan m ta kapab di yon ti jèn fi ki a laj de 11, 12 an, manman n bezwen fè de li pi bon zanmi l, paske gen kèk bagay ki pral pase nan vi l, si manman n pa bon zanmi l, li pral rakonte yon lòt moun ni. Nèspa? Menm jan tou, nan yon relasyon, si w pa pi bon zanmi mennaj ou, si w pa pi bon zanmi fiyanse w, si w pa pi bon zanmi mari w, l ap gen yon lòt pi bon zanmi e gen bagay k ap pase ou p ap ka konnen yo. Sa k ka pase lè mennaj ou oubyen mari w oubyen madanm ou gen yon lòt pi bon zanmi ke ou menm? Kisa k ka pase? Ann al wè ansanm. Gen bagay k ap pase ou p ap konnen yo. Lè se yon lòt moun ki pi bon zanmi mennaj ou, se yon lòt moun ki pi bon zanmi mari w, se yon lòt moun ki pi bon zanmi madanm ou, gen bagay k ap pase ou p ap konnen yo. Dezyèmman, gen bagay w ap konnen an dezyèm. Lè pi bon zanmi an fin konnen, se lè sa ou menm kòm etan mari, kòm etan mennaj, ou pral konnen. Twazyèmman, gen bagay k ap pase w ap konnen an dènye, lè tout moun fin konnen, piske ou pa pi bon zanmi mennaj ou, ou pa pi bon zanmi madanm ou, ou pa pi bon zanmi mari w, se aprè tout moun fin konnen, ou menm w ap konnen. Epi moun ki pi bon zanmi an tou, donk li ka tou vin jwe wòl ou t ap jwe a. Fè anpil atansyon nan relasyon yo. Kèk fwa, jan w wè m ap di a, gen bagay mari a konn ap tande de madanm nan, se nan bouch yon moun. Menm jan tou, gen bagay jèn gason an konn ap tande de mennaj li, se nan bouch yon moun. Donk, nan relasyon yo, nou bezwen fè de patenè nou an pi bon zanmi nou. Jezikri nan Jan chapitre 15 vèsè 15, li di a disip yo, donk li t ap pale ansanm avèk yo, pou li di yo ke, Je ne vous appelle plus serviteurs, parce que le serviteur ne sait pas tout ce que fait le maître, mais je vous ai appelés amis parce que je vous ai fait connaître tout ce que j'ai appris de mon Père. Je ne vous appelle pas, ou encore je ne vous appelle plus serviteur, parce que le serviteur ne sait pas tout ce que fait son maître. Mais L'ami sait tout ce que fait son ami. Donk, sa sa vle di zanmi m yo? Sa sa vle di? Sa vle di, donk, si w sèlman konsidere mennaj ou kòm mennaj ou, gen bagay k ap pase, l ap rakonte bon zanmi l nan. Ban m di nou yon bagay, pandan n ap fè ti pale a. Chak moun genyen yon zanmi sekrè pou l rakonte ti pawòl sekrè l. Sa a, se vre. Se sa k fè kèkfwa, gen kèk bagay yon moun konn di yon moun, li panse l p ap pran lari. Sa k fè l pran lari, se paske moun ou konsidere kòm pi bon zanmi w nan, li genyen yon pi bon zanmi tou. Donk, ti pawòl ou te di l la, pou l pa di lòt moun sa, piske w se pi bon, ou se bon zanmi l, ou di l sa, li menm tou li gen yon bon zanmi, li di bon zanmi l nan sa. Atansyon, lè se pa mari w ki pi bon zanmi w, lè se pa mennaj ou ki pi bon zanmi w, sa kapab koz relasyon w nan li menm li kraze. Donk, Jezikri di ak disip yo, mwen pa rele nou sèvitè, mwen rele nou zanmi, paske yon zanmi konn tout sa mèt li ap fè. Yon zanmi konn tout sa. Lè ou gen madanm ou, ou ankò mennaj ou, li se zanmi w, li konn tout sa mennaj li ap fè, li konn tout sa mari l ap fè, li konn tout sa madanm li ap fè. Yon bon zanmi prè pou l fè de bagay pou mete lòt zanmi n nan alèz. Yon bon zanmi tou prè pou l di avèk yon bon zanmi ke l genyen tout ti pawòl sekrè. Tandiske kèkfwa, lè w sèlman konsidere moun nan kòm mennaj ou, gen bagay li pè pou l di w. Non sèlman fè l mennaj ou, fè li zanmi w tou. Kèkfwa, gen moun ki konn nan yon relasyon, li gen yon pitit, swa fi a gen yon pitit ou nèg la gen yon pitit, li pa di mennaj la sa. Kèkfwa moun yo konn rive marye, lòt la pa ko janm konnen. Tandike si w te pi bon zanmi l, li t ap fè w konnen. Pandan ou wè li pa di w sa, l ap viv ansanm avè w, gen yon lòt, gen yon bon zanmi ke l genyen, li fè l konnen ke l gen pitit la. Tandike ou menm ki pral marye ansanm avè l la, ou pa ko janm konnen. Donk, fè de moun ou an pi bon zanmi w pou l pa pi bon zanmi yon lòt. Si ou gen mennaj ou, oubyen madanm ou, ou sèlman konsidere l kòm mennaj ou oubyen madanm ou, san ou pa fè de li pi bon zanmi w, l ap pi bon zanmi yon lòt moun, paske chak moun gen yon bon zanmi pou yo rakonte ti pawòl sekrè yo. Fè de moun ou an pi bon zanmi w pou relasyon w nan kapab reyisi. Mèsi. Pa bliye abòne ak chanèl la, kite yon like epi pataje videyo avèk yon zanmi ke ou konnen ou renmen. Bon, petèt mennaj ou, m pa konnen, petèt mari w, petèt m pa konnen. Men fè sa pou li menm li kapab konnen tou moun ki dwe pi bon zanmi n nan. Donk nou ap pale nan fòm lòm, nou pap pale de Dye. Moun ki dwe pi bon zanmi n nan se moun, se mennaj li, ou ankò se mari l, ou ankò se madanm ni. Tchaw tchaw, a byento.